prale? Wi Dada, m ale cheri. M te kontan wè w wi. Ah, kontan wi madanm. Yo, Jojo. Yo, met Sanderson. Sa gen la pou bagay? Pa nou koze. Koze la? M pa wè w depi lè n te sot kay pè a. Ah non, m pa nan koze pè sa menm, paske misye trè frekan, frè m, m pa nan koze l menm. Oh, ou konnen, ann kite sa, ann pale lòt bagay serye. Sa gen, sa gen de nouvo konpayèl? Di m, di m, Bon nouvèl. Eh, sa gen la? Fanm nan te fè sakrifis la pou mwen kanmenm, nou te kwaze menm. Manzè te soti avè w. Mezanmi! Blòdè sa e nan menm. Kalin pap ka jere blòdè sa non. M gentan wè sa. Blòdè sa e nan menm pou li. Blòdè sa pa blòdè Kalin. E mwen k ka jere blòdè. Facebook sa la menm pa gen anyen serye sou li la non. Chéri. Kòman w ye cheri? M pa pi mal e ou menm? Konsa w ye, dat m pa wè w. Sa k mennen w isi a la? Mezanmi matant, dat mwen pa wè w. Kòman sa ye? Nou la wi cheri, n ap gade pou ou. Kòman sa ye? Kòman n ap bouje menm? Ah, mwen la wi, gras a Dye. Kòman timoun yo ye menm? Nou t al kay yon zanmi menm. E vre? Ya, ban m ba w, bon m rive zanmi an, wè ti znan an, e m pran ti znan an. Ah non, m pa dakò avè w zanman m. Pou ki rezon? Paske ou pa ka gen bèl ti zanj sa la, epi pou konprann w ap bay lòt fanm. Tande, tande, e mwen k ap ba w, e mwen k ap ba w, tande. Sa pa di m. Tande, mwen rive kay yon fanm, e fi a ap gade. An pasan, lè m ap soti, manzè annik sou jan manzè ban m nimewo telefòn nan. Ban m ni pito, m pou kò m nan moman an la. Manzè annik ekri l ban mwen, epi l ban mwen konsa. E tèt la ap anbrase Kalin. Manzè gen may wi. Men, Ban m jèn jan tou. Gade, voye je, moun, ak moun sa, ak moun avè l m sanble. Ban m ni pito non, konpayèl. Ban m ni pito. Ban m ba w. Li fin pran nimewo a. Epi, sa k pase? Mwen annik rive lakay mwen, m rele manzè. Manzè gentan wè mwen menm. Sa vle di m ap oblije pran manzè, m ap, sa vle di, Kalin, tande, Kalin yon moun legliz li ye, li difisil pou jwenn li fè yon ti soti. Manzè, m ka jwenn manzè pa nan pwogram, manzè nan stil mwen menm. Yo la ou konn ap fè dezòd, ban m nouvèl lekòl la. Lekòl la trè byen. Ok, ok, kòman sa ye ou menm avèk lepè a nan kay la la? Ah, lepè a la wi, sòf ke l ap ban m pwoblèm nan kay la, menm lè mwen menm mwen alèz, men kanmenm li toujou ap fè m fache, lè w wè li te nan lari, li rantre, lè li rantre la se pale anpil, ou konprann. Men m pran nouvèl yo ma fille, m pa kwè konsa sa ye non, paske m aprann ke w fè bouch lepè a pale anpil. Men ki nouvèl konsa? Se ke ou gen ou kòmsi w gen vi prive kò, men ou pa vle mete lepè alèz. Non matant, mwen menm mwen toujou vle alèz ansanm avèk papa m. Se papa m ki toujou pa prè pou l tande m lè m ap pale ansanm avèk li, ok. Li toujou sou kraze brize, ou konprann. Epi avanyè li jis jwenn m ap pale nan telefòn avèk yon zanmi m, li pran telefòn nan nan men m. Ou konprann, li make ban m kou. E ti frè m nan, Wood, ou konnen, Wood, li tire Wood kou tou sa. Ou konprann jan m di w, men se pa fòt mwen. Pa gen pwoblèm. M mande w ou pa ban m non, ou pa zanmi m vre. Ban m rele manzè. W ap rele manzè menm? M ta renmen tande manzè menm. Yo, si w te ban m manzè menm, m t ap pase papa. Manzè nan stil mwen. Non, bèl moun papa. Bèl timoun? Ya. Ya, m dakò, m dakò. Se ou konnen, jan nou ye. Se bagay klasik nou ye. Ban m rele manzè. W ap rele manzè? Ya. M p ap pale non. Tande. Alo? Alo? Oh, Anderson. Ah, Dada, Dada, ou sou men, ou gentan wè Anderson? Ah, wi, m gentan wè ou menm. Bonswa. Bonswa, kòman ou ye? An pasan, sa k ap fèt menm, kòman ou ye? M anfòm, pa dat m ap tann ou la non, m gentan konn w ap vole. M gentan wè sa, m gentan wè sa. Depi lè w te ban m, jan w ban m nimewo a, m gentan wè w sou men w, Dada. Nimewo m menm toujou. Tande men, nou nan stil mwen menn, e m wè mwen avè w nou ka fè l menn, paske nou de moun. Wi, ou nan stil mwen, mwen ou pa nan stil Kaline. Ok. Nou sanble menn. Wi, men e Kaline? Ah, pale Kaline, Kaline timoun legliz li ye, timoun kay paran. Menm ke ou timoun kay paran tou, men m wè ou plis egzat ke Kaline, ou gen may menn. E vre? Tèt chaje. Se yon zanmi w ap pale de ou la, zanmi an sezi menn. Wi, pa gen pwoblèm. Tèt chaje, tèt chaje Kaline. Ah, wè, m twonpe m di Kalin. Se tèlman m ap panse avè w. Ya, Da. Mwen pa gen pwoblèm non, m ap fè yon jan pou nou wè nan semèn nan. Enben ok cheri doudou, m ap tann apèl ou. Mwen dakò, pa gen pwoblèm. Bòn jounen. Dakò mon amour. Dakò. Pa gen pwoblèm cheri. Tchao. Tchao. Sa m te di w. Zanmi. Men w konnen ma chérie, il suffit ke moun yo ap antre nan laj konsa, yo parèt on ti jan frajil. Ou dwe mete lepè alèz pou pale ansanm avèk li. Ou pap just ale sou li pou di l ke ou gen quelque chose de privé nan vi w pou just di l non, men w ap rale l vini pou pale ansanm avè l. Imajine w, si rive l gon pwoblèm la, swa pwoblèm tansyon, pwoblèm sik, paske w konnen lan laj, y ap di se ou menm ki fè l mache, ou dwe alèz avèk papa w. Non matant, mwen toujou vle alèz ansanm avèk li, se li menm ki toujou ap banm pwoblèm, ou konprann jan m di w lan, kòm se gran frè w li ye, ou se ti sè l, m panse si w ta eseye pale ansanm avèk li pou mwen, li te ka plis konprann ou ke mwen, ok. Wi cheri m ap fè sa, m ap pale ansanm avèk li, men mwen m konnen fòk ou koube w paske ou konnen se ou menm tout moun ap toujou chèche bay tò, li menm yo p ap janm di ke l fè anyen de mal, se ou menm y ap chèche bay tò, alò tout sa l di ou, bay pou w abese devan li, anplis tou chèche alèz avè li, pou konnen kòman l ap fonksyone ansanm avèk ou. Pa gen pwoblèm matant, ou konnen m renmen w anpil, m ap fè sa. E kòm mwen te vini la, kote lepè a menm m pa wè l. Li pa la non matant, depi maten l sòti, m pa menm konn kote l fè. Ah ok. Mè wi. M konprann sa. Ebyen cheri, Jezi jan m di w lan, lè m retounen la m swete m pran yon bòn nouvèl. Wi matant, w ap fè sa. Dakò, gen plis amoni nan mezon an. Dakò, pa gen pwoblèm. Ebyen dakò cheri. W ale? Ebyen m ale wi ma fille. M al ouvri pou ou non. Ebyen dakò cheri, dakò matant. M kontan wè w matant. Mwen menm tou cheri m kontan anpil. Dakò. E m swete lè m tounen la pou kè nou plis kontan. Wi matant. Ebyen ale non matant cheri m kontan wè w wi. Dakò ma fille chérie. Dakò, wi, nou gen ale la. Ok ma chérie. Dakò. Yo, bay respè, moun nan, tande. Bon respè, tande, bon respè, frè. Tande, moun nan, sou sa mwen, sa pou m fè. E m te sou sa deja. M oblije, men. Bon respè. Mwen m prale, mwen. Men, pil respè, men. Ou poze w la. M poze lakay la la, men. M poze lakay la la. Mwen anndan, wè. An, n ap pale. Pil respè, zanman m. M poze la, men. Ya, pil respè. Ay, sa m konnen, m konnen blòdè a pa ta ka pa rele m yon moun kou wè m, li ta wè yon moun kou wè m, byen kanpe, byen nòmal nan sèvis la, m konnen l t ap rele m cheri. M konnen m ap tann cheri, m ap mete may cheri m nan pou m pran l nan men kay cheri. M konnen bon zanmi m li ye wi, sa ap fè m mal pou li, kou a ap di men m ap pran l nan men paske blòdè a sanble avè l. Hey, tèt chaje. Woy manman m pa konn kòman m ap fè m di tèt ti blòdè sa. Ooh, m al sou Facebook la m wè. M antre lakay mwen, misye gate sanm pou mwen. Chèt mesye. Mesye, depi maten m ap pede ekri Anderson mwen pa janm tande l. Sa k pase menm? Hum. Tèt chaje. Kòm mwen te bezwen yon bagay deyò a la, ban m fè yon rive deyò a. Wood, w ap dòmi? M ap vini. Sa sanble tifi pè Tchoulout la. M genlè pa wè byen. E li menm menm wi. Jan pè Tchoulout move. Tifi sa pran lari. Salut la belle. Bonsoir mademoiselle. Bonsoir monsieur. Bonsoir la belle. Kòman w ye? Anfòm? M anfòm e ou menm? M trè byen wi. Mwen kapab ede w mesye? Wi ou ka ede m. Wi. Kòman w ye menm? Anfòm. Men se ou menm ki pitit Pè Tchoulo a? Bien sûr. Oh. Men jan m konn Pè Tchoulo se yon nèg ki move, kòman l fè kite w pran lari? Bon, li pa la, mwen jis fè yon deplase, mwen te bezwen yon moun m al kote l. Ok, men m twouve w trè cute wi. Mèsi. Vrèman bèl. Ebyen sa pa enpòtan tou pou m ta kontinye lawout ansanm avè w? Non, pa enpòtan. Avan tou m te bliye prezante m, non pa m se Carl Henry.